Hello guys, bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Jodi a la m pote yon bòn nouvèl pou nou, pou sitou avèk konpatriyòt ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo. Donk direksyon DGM, Direksyon Jeneral Migrasyon an Repiblik Dominikèn, yo relouvri pwosesis pou ke konpatriyòt ayisyen yo kapab legalize yo. Alò, lè n di relouvri, se paske se te pito yon pwosesis ki te la depi dan lane 2014, kote ke yo te pèmèt ke tout moun te antre ladan l pou te kapab regilarize yo. Men, sepandan, sitiyasyon an te vin yon ti jan konplike. Li vin kanpe, bon, dat la rive, li bout, epi yo fèmen li e yo te vin ouvri yon lòt fason kote ou te kapab antre ladan l pou admi ladan l. Se kisa ke yo te fè? Yo te pèmèt ke ou te kapab antre ladan l, kote ke ou te kapab antre, solisite l an liy, oubyen yo te mande yon lèt pou patwon travay ou ta ba ou. Bon, tout sa yo te vin fèmen. Nou konnen sou fwontyè lan avèk nouvo, alò avèk direktè imigrasyon an ki antre sou nouvo prezidan an, Luis Abinader, nou konnen Enrique Garcia. Misye te kòmanse ap travay vrèman pou yo te kapab fè yon sòt de bagay. Nou kapab wè menm o nivo fwontyè yo, yo te deja fèmen anpil pwosesis deja. Men, yo te elimine sistèm kote yo te bay pou te kapab entegre ladan l lan. Donk, koulye a, yo ouvri l ankò. Lè nou di w yo relouvri l pou kapab al solisite papye w, se pa tankou w pral nan imigrasyon dirèk. Si w vle al nan imigrasyon dirèk, ou ka toujou ale. Y ap ba w pwosesis pou pase pou fè l, oudimwenske patwon w, y ap di w, men sa w bezwen. Dèfwa, ajan yo konn pa menm pran tan avè w pou ke yo eksplike w. Men nou menm antanke ajan imigrasyon tou an Repiblik Dominikèn, donk k ap travay tou nan sistèm nan, gen moun ki wè nou dèfwa yo toujou panse ke se ke nou konn tout. Non, nou pa konn tout, nou toujou di w al nan imigrasyon, al rechèche. Menm jan w jwenn yon lòt ajan anndan k ka ba w yon enfòmasyon, li ka manke, li ka parèt flou pou ou, ou ka jwenn kèk lòt ki kapab ba ou plis enfòmasyon. Brèf, avan tou, pandan w ap tande videyo sa a, eseye pataje l avèk tout lòt zanmi ke w genyen ki posib ke w kapab pataje li. E pataje l sou tout gwoup, swa li te WhatsApp, li te Facebook. M pa konnen ki kote w ap swiv nou, men pataje videyo a kèlkeswa platfòm ke ou jwenn li. Swa sou YouTube Metro News Haiti oubyen Facebook Metro News Haiti oubyen kèlkeswa paj ke li a. Oubyen Talan Sine Kreyòl, m panse ke l ap enpòtan pou nou tout paske lè w gon konpatriyòt ou, sitou jan peyi a ye, lè yo pran moun an Ayiti, yo voye ale pa Kwadèboukè, ou konnen tout sa k ka rive. Donk m panse ke enpòtan se pataje l, kite yon kòmantè. Nou pa vle pèsòn joure anba videyo yo, men li enpòtan pou tande sa ke nou di yo. Si w ta vle poze kesyon, ou ta vle kèk èd nou, ou kapab toujou fè l. Swa ou gade nan deskripsyon videyo sa a, si se sou YouTube w ap gade Metro News Haiti, w ap wè nimewo nou, oubyen ou ka ekri, ou ka ekri, pa rele, sèlman ekri sou WhatsApp, 809 981 51 08, 809 981 51 08. Ou kapab sèlman ekri ladann nan nimewo sa a, WhatsApp li ye, sèlman ou ka ekri, pa rele. Ebyen donk, w ap jwenn moun ki pou sèvi w, konsa yo kapab mete w an kontak avèk nou, epi nou kapab ede w, ba w plis enfòmasyon e ede w fè pwosesis sa yo. Ok. Brèf, pwosesis pou ke Ayisyen yo kapab reyentegre nan, kapab antre nan plan regilarizasyon an, nou p ap di reyentegre, paske gen anpil moun ki elimine vrèman, men nou p ap pale de reyentegre moun sa yo. Nou pral pale pito de fason pou kapab antre nan plan regilarizasyon an. Nan plan regilarizasyon an, pou t antre ladan l, li genyen 2 opsyon ke yo, te gen youn nan opsyon, te gen 2 opsyon. Nan 2 opsyon, alò 3 opsyon, padon. Avan te gen 2, li vin 3, li te vin, yo retire youn, li te vin rete 2. Nan 3 opsyon ki te gen, 2 opsyon avan yo, yo te pèmèt ke mari w, si w gen yon gason ki ladan l deja, epi fi a, madanm nan pa ladan l, li ka mete madanm nan. Si madanm nan ladan l, mari a pa ladan l, li ka mete mari a. Ou ka mete pitit ou tou. Men, si yo pran tan pou yo reponn moun sa yo, pou yo ba yo dokiman. Koulye a, yo vin aksepte l yon lòt fason pou fè l. Paske lè sa ou bezwen yon papye ki se yon deklarasyon jire, ki se yon inyon libre, k ap gen 7, inyon libre k ap gen 7 pèsòn ki siyen sou li. Epi, lè sa a, men ki se dominiken, epi y ap kapab valide pou antre moun sa ladan l. Men lòt opsyon sa a, li toujou la, e lòt, menm lè w t ap fè l premyè fwa yo te bay li, e li toujou la. Lè w ap renouvle a, ou ka fè sa. Dezyèm opsyon ki vin gen ladan l pou antre yon lòt moun ladan l ki pa t janm te ladan l, se. Nan dezyèm opsyon an, se te. toujou admisyon, yo te toujou pèmèt ou te kapab antre. Yo te elimine l. Yo vin bay, alò, li te pandan l te la, yo vin ajoute yon lòt twazyèm. Twazyèm sa yo ajoute, se patwon kote w ap travay la, patwon an dwe ba ou yon kontra de travay avèk ou dwe gen yon viza de travay. Yo te vin elimine opsyon sa a. Yo te kite de sèl opsyon, ki se opsyon kote ke mari a kapab toujou mete madanm nan, madanm nan kapab toujou mete mari a, epi yo te kite lòt opsyon kote patwon an kapab kontinye a. Donk jodi a la, yo vin elimine l, m vrèman sezi, pandan ke gen yon ajan ki di, monchè, ou pa t verifye, men tèl bagay ki fèt, ki se yon ayisyen tou, li di m men sa k pase, mwen menm mwen se yon ajan imigrasyon an Repiblik Dominikèn. Donk, lòske yo vin di m sa, mwen di bon m al verifye. Lè m al verifye vrèman, m wè yo relouvri l ankò. Sela ve di ke ou kapab antre ladan l san ke ou pa t janm te ladan l, ou ka antre. Ou pa bezwen sèlman se yon patwon non, men fò w gen yon kontra de travay. Kontra w ap gen an, se pa yon lèt travay non, medam, mesye. M byen di. Ou bezwen yon kontra de travay. Kontra sa a, kiyès k ap ba ou l? Si w pa genyen l, ou ka fè yon deklarasyon jiri k ap ba ou l yon kontra de travay. Epi, ou bezwen genyen dokiman ki se yon resi bank, ki gen yon RNC, ki gen RNC, yon resi kote ke ou t achte kèk bagay, ou di mwens ke yon, menm resi transfè yo, yo itilize yo, paske gen RNC a ladan l, RNC. Ou kapab genyen tou, alò kanmenm yon resi kòmèsyal. Donk, yo itilize dokiman sa. Pou w antre ladan l, men ki dokiman ou bezwen. Pou w antre nan plan an kounye a la, w ap bezwen nan plan regilarizasyon, ou bezwen 6 dokiman. Premye dokiman, ou bezwen paspò ki genyen 18 mwa avan li ekspire. Paspò gen 18 mwa avan li ekspire. Dezyèmman, w ap gen bezwen yon kontra de travay, sa fè 2. Twazyèmman, w ap gen bezwen 4 bout foto de pa de, menm foto paspò yo. Katriyèmman, w ap gen bezwen yon resi ki gen RNC, sa fè 4. Senkyèm bagay w ap gen bezwen ladan l, w ap bezwen yon sètifika de bòn vi e mès, ki se an Repiblik Dominikèn, papel de buena conducta, sa fè 5, oh padon li plis, sa fè 5, w ap gen bezwen yon papye medikal. Sètifika medikal w ap bezwen an li dwe fèt dirèkteman anndan imigrasyon. Sa fè 5 dokiman. Nou pral ajoute yon lòt ankò, ki fè 6, se pa nou k ap ajoute l, li la menm ki se nou te kite l an dènye, ki se viza de travay la. Fòk ou gen viza de travay. Viza travay la ki se viza VTT a, li vrèman difisil pou ba ou l an Ayiti. Men fasilman pou jwenn viza sa a, fòk ou kapab genyen, pou jwenn viza sa a, fòk ou kapab genyen yon kontra de travay ki pral fè patwon travay ou a k ap pèmèt ou pou kapab fè solisite viza a. Menm lè ou wè yo ba ou solisite l an liy, ou konn solisite l an liy, ou pa janm ka jwenn li paske anpil moun bouke fè l, yo pa ka jwenn viza an liy lan. Donk, sa w pral fè ou menm, pandan ou pa jwenn li, ou ka toujou solisite dokiman, solisite l, ou ka toujou fè tout lòt papye yo, ou solisite l. Epi, pandan moman w ap tann viza a. Aktyèlman la, nan tan avan an, m p ap ba ou chif la, yo t ap mete moun ladan l avèk yon chif. Men, koulye a, yo pa fè l ankò, avoka imigrasyon yo deside, yo travay pou ou avèk yon lòt chif ki pi piti. Yon to ki pi ba. Donk, sela ve di ke nou pa ka ba ou l an dirèk la a. Men, sepandan, ou kapab kontakte nou nan 809 981 51 08, epi n a kapab di w tout pwosesis ki gen yo. Bon, nou deja di w pwosesis yo deja. Nou pa renmen lè nou fè yon videyo, nou di w men sa k pase, men kòman ou dwe fè tèl bagay. Epi, aprè ke nou fin di w li, ou menm, ou reyekri nou oubyen w ap mande nou poze n kesyon sou menm sa w nou te di w la. Men poukisa w pa gade videyo a? Gade videyo a pou w konprann. Donk, m ka konprann sa w pa konprann plis, ou poze kesyon. Men, ou pral ekri kounye a, w ap di nou, kòman m ka fè tèl dokiman? Pa egzanp, pa bliye, papye medikal la, se pa nan lopital ou prale pou fè l, se imigrasyon menm ki pou fè l pou w nan imigrasyon. Sa se yonn. Dezyèmman, kontra de travay la, se yon patwon k pou ba w l. Si w pa gen yon patwon k pou ba w l kounye a, ou gen dwa kontakte nou. Epi kounye a la, nou menm nou pral pèmèt ke w jwenn yon avoka. Haiti Service gen dwa fè l pou ou. Gen dwa pèmèt avoka ou fè l pou ou. W ap gen bezwen viza de travay. Viza de travay la, si w vle, Haiti Service y ap solisite viza de travay la pou ou. Men ou ka pa jwenn li. Donk, ou menm ou ka ale Ayiti tou, ou ka fè lòt demach. Ou di mwen èske ou ka ret tann. Men alò, admeton ke ou pa jwenn viza de travay la, ou ka toujou solisite l. Donk, kisa w bezwen ankò? Sètifika de bòn vye mès lan. Si w pa ka fè sètifika de bòn vye mès lan, ki se papel de buena conducta, papier de bonne conduite, oubyen antesedan penal, antecedentes penales. Donk, lè sa, ou pa gen pwoblèm tou, nou menm tou, nou kapab toujou fè sa. Men fòk ou genyen paspò ki gen 18 mwa avan li ekspire. Ou kapab antre nan plan regilarizasyon an trè, trè, trè fasil pou koulye a la. Men pwofite! Si w pa antre Ou di w ap eseye tann yon lòt moun, ou rete ap tann, w ap tann, w ap tann, ou gen dwa pa janm antre paske yo ka vin rive fèmen l ankò. Donk mwen pwofite di nou sa. Lòt bagay ki genyen, nan moun ki fè papye nan plan regilarizasyon an k ap bay boustè yo. Gen moun ki di nou, lè yo bay dokiman an boustè, dokiman an soti rapid la, sèke yo ka pèdi papye a. E pa vre. Paske papye yo ba ou a, gen moun ki di nou ke gen yon zanmi ki te fè l deja, yo pran l nan men li, li pèdi l. Men e pa vre. Paske papye w la se yon bon papye li ye, se pa yon mwen k ba ou l, se pa mwen antanke yon ajan imigrasyon k ba ou l non. Se pa yon lòt kanmarad ki ba ou l. Men kiyès ki ba ou l, se imigrasyon ki rele w al pran l, se anndan imigrasyon, se ou k ale. Se ou menm an pèsòn ki la, se yo k ba ou l anndan. Li pa ka pa bon, zanmi m. Sa a pa gen erè ladan l. Dezyèmman, lè w gen moun ki di yo ka pèdi rezidans yo lè yo ba l boustè. Non, se pa sa. Lè w ba l boustè, menm si w t ap jwenn rezidans, w ap toujou jwenn rezidans. Sof ke lè w ba l boustè, li soti pli rapid. E bay dokiman an boustè, nou ankouraje tout moun pou yo bay dokiman yo boustè pou l ka soti pi vit. Ok, si w pa konnen kòman, donk se pa yon bagay ou ka al fè konsa, donk se avoka yo. W ap toujou tcheke Haiti Service nan 809 981 51 08, epi y ap ede w kanmenm sou dosye sa a pou ke w kapab fè bay dokiman boustè pou jwenn papye a pi vit. Paske gen moun ki di depoze dokiman yo depi dan lane 2020. Mwen menm tou, dokiman m nan se boustè m te ba li k fè m jwenn li, m te fè l depi an 2020, se li m genyen tou, e pa rezidans ke m genyen mwen menm. Se li menm wè w genyen an, se li m genyen, men m se yon ajan imigrasyon, poukisa m pa t gen pa m nan bò deja? Sa vle di m pase menm pwosesis la m jwenn li paske m gen bezwen l. E pa ke yo ka al avè m non. Paske m gen dokiman nan men m. Men yon jou m ka fè yon erè. Moun ki rankontre w yo, yo pa konnen w. De tout fason, medam, mesye, donk se sa ke m te vle di nou. Donk, imigrasyon retounen avèk pwosesis la, se trè byen. Donk, pwofite. A la pwochèn. Pataje videyo a, pèmèt yon lòt moun kapab jwenn li tou.